Bonswa ankò, medam e mesye. Donk, se sèvitè nou, mesye Evangeliste Cadezache. Nou rantre lakay ou pou nou kapab pote yon konsèy pou ou, yon enfòmasyon k ap trè, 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 trè enpòtan. Dènye videyo ke nou te fè, nou te pale an se ki konsène de kowonaviris, sa vle di kòman ke ou menm ou dwe pwoteje tèt ou, kòman ke ou menm ou dwe pran dòt medikaman, e kisa ke ou sipoze fè. Mentnan, antanke sèvitè Bondye, nou pral pale yon bagay, donk anpil moun ka renmen, konsa tou, anpil moun gen dwa pa renmen. Nan Matye 16, dans le verset 4, alò, Jezikri te kwaze avèk, donk, Farizyen yo. Kisa yo te mande l? Yo t ap mande l pou l fè dè mirak, se pa vre? Men, mirak yo t ap mande pou Jezikri fè, Jezikri di, nou pa menm kwè nan mwen. Sepandan, n ap mande pou m fè mirak pou nou ka kwè. Nou gen yon sèl mirak ke nou gen pou nou jwenn. Se sèlman menm jan, donk, sèvitè a Jonas, li menm li te mouri. Sa vle di, Jezikri li menm te gen pou l te, donk, mouri pandan 3 jou. Sa vle di, se sa. Jezikri pa t pran nan pwopagann sa a. Mentnan, gen anpil lidè, anpil, donk, pwofèt ki deyò a la, ki di ke yo ka fè mirak. M vin konseye w, pa pran, donk, nan pwopagann pou al pran nan kesyon mirak ke yo pral fè, paske yo menm, si e sèlman si ke apre, donk, kowona a, anpil nan yo pral di, pou sa Bondye fè pou ou, ou pap vin bay yon ofrann, pou sa Bondye fè pou ou, ou pap vin bay yon ofrann, pou sa Bondye fè pou ou, ou pap vin fè 10 ou dat. Enben, mwen vin ankouraje w. Si yo te ka fè ofrann, si yo te ka fè, donk, mirak, disons mieux, yo t ap fè l pou kowonaviris. Chèche yo nan moman sa la. Tout mawon, ou pa wè yo. Mwen menm, Cadezache, mwen vin ankouraje w. Sila yo ki rete yo, sila yo k ap kenbe fèm nan levanjil, men sa m vin di w. Nan Ezayi 40, Bondye di m pou m di w pou m ankouraje w paske, donk, ou peyi pou peyi, alò, donk, ou fini deja avèk peche w yo. Li di pou m ankouraje w paske peche w yo padone. Sa vle di, donk, nan 2 Korentyen 17, Jezikri di m ankò, apot Pòl di m pou m ankouraje w, fòtifye w, pa pè, paske ou menm, donk, ou genyen men Bondye sou ou. Non deja ekri nan Ezayi 49 vèsè 16. Sa vle di kwa? Sa vle di ou pa pè. Genyen k ap tonbe, gen jis k ap tonbe, gen kretyen parèy nou k ap tonbe, gen sèvitè Bondye k ap tonbe. Men pa bliye sa m vin di w la. Pa pèdi sa, paske anpil nan yo pral di, pou sa Bondye fè pou ou nan kowonaviris lan, vin pote yon ofrann. Si yo te ka fè mirak, yo tout mawon nan moman an, yo t ap vin fè mirak. Kowonaviris bouche tout moun. E si yo te ka fè l, gade sa Jezikri fè. Nan Matye 16, nan Mak 16, donk nan vèsè 17 a 20, gade sa Jezikri fè. Jezikri di depi w resevwa batèm, ou aksepte l, ou resevwa batèm, donk ou gen Sentespri. Depi ou gen Sentespri a kounye a, men sa ke ou ka fè. Gade byen, li di, depi ou poze men w sou malad, l ap geri. Ou ka chase demon, ou ka pale dotre lang. Si nèg yo te ka fè mirak tout bon vre nan moman an, yo ta ka pale kowonaviris la gen, donk, repo. Se te frè w, sèvitè w, mesye Evangeliste Cadezache. Pa bliye like, abòne ak paj lan, kite yon kòmantè, e konsa, tout videyo ki tonbe yo, w ap genyen yo san pèdi tan. Bondye beni w.